E premye bagay lan se sa k pase la, se ekip Chalè a k al goumen avèk nèg Kempès yo yè swa sou Bèlè. Gen 2 nèg enpòtan ki mouri pou Kempès. Se Dèdè avèk Vag. 2 nèg sa yo mouri yè swa. Nèg sa yo se gwo kidnapè lan ekip Kempès la. E daprè sa m aprann, menm aprann ke Kempès pran bal nan vant. E Kempès refijye l nan Dèlma 2. Kisa k rive? E nou konnen mwen gen moun k ap fè pye sòl pou mwen. E nan zòn sa yo, sa k rive, nèg Chalè yo, nèg sa yo deside kidnapin p ap fèt sou Bèlè ankò. E sa k mennen batay yè swa. E ta sanble depi se moun ki te lan men Kempès ke l kidnape, yo lage tout moun yo. E daprè enfòmasyon sa enfòmatè m ban mwen maten an, lan batay e Viv Ansanm, gon gwoup nèg lan Viv Ansanm nan ki deside yo p ap fè kidnapin. Fò kidnapin nan kanpe. E kòm nou konnen ke se Kempès ki mèt kidnapin lan sou Dèlma a la, enben, lòt nèg Chalè yo, nèg yo moute, y al lage moun yo lan men Kempès. Moun ke Kempès kidnape. E bagay sa pete yon gwo goumen, Kempès pèdi 2 gwo sòlda. Videyo yo, yo lan lari. M pa pral montre videyo, m pa gen videyo ditou m ap montre sou ekran. Men e videyo sa efreyan tou. E videyo 2 chèf gang ki mouri yo vrèman efreyan. E bon, nèg sa yo se sòlda wi, men se gwo sòlda ki mouri yè swa, se lan afè kidnapin nèg sa yo mouri. Paske gon gwoup nèg sou Bèlè, nèg ri Senmaten ki pa dakò kidnapin nan. E y al goumen a nèg yo, y al goumen a nèg Kempès yo pou fè kidnapin nan kanpe. Se gon franj lan Viv Ansanm ki pa dakò kidnapin ankò. Men kounye a kote bagay la pi grav, nèg yo di polisye k ap fè kidnapin yo. E bon bèt m ap ba nou la. Nèg yo di polisye k ap fè kidnapin yo sou Dèlma, al bay kenbe yo pou yo Petyonvil. Se sa nèg yo di, gwoup nèg k al goumen yè swa avèk nèg Kempès yo. Nèg yo di ke polisye k ap fè kidnapin sou Dèlma yo, al bay kenbe moun yo kidnape yo pou yo sou Dèlma. Yo di yo p ap dakò, yo vin mete kenbe moun pou yo sou Bèlè. Sa di donk, gwoup Chalè a, ki lan Viv Ansanm, pa dakò kidnapin fèt sou Dèlma epi vin al sere moun yo Bèlè. Se rezon sa k fè gen goumen k fèt yè swa a. E nou wè gen chèf gang ki mouri, gen nèg ki mouri e Kempès, daprè tout enfòmasyon ke m genyen, Kempès pran bal. E si Kempès pa gentan met deyò, li t ap mouri. Bon, li pran bal, pa gen ki di l p ap mouri tou. Paske daprè sa m tande, se lan vant ke l pran bal la. E se pou kidnapin goumen yè swa fèt. Li pa fèt pou lòt bagay. Gon gwoup ki pa dakò kidnapin nan. E nèg yo se lave nèg yo ap lave moun sou Dèlma a. Men daprè nèg Chalè yo, se polisye k ap fè kidnapin nan. Polisye fè kidnapin, vin bay kenbe pou yo. Bay Kempès kenbe pou yo. Se nan rezon sa yo ki fè nèg ki mouri yè swa yo mouri. E yo di m nèg yo libere tout moun ke yo te kidnape. E antoulèka, si se vre, se pou sa batay la fèt. Byen ke a 99 pousan m konn se pou li wi. Men m kite 1 pousan kanmenm. Sa pa yon move bagay. Omwen gen moun k ap pran konsyans. Finalman, genlè gen yon konsyans k ap vide sou peyi a. Revelasyon Laurent Lamothe sou Martelly. Rapò ULCC sou Martelly. Gen yon konsyans k ap vide la. Nan jan m wè bagay la ye la, viv ansanm, te gen yon sanblan de viv ansanm, enben kidnapin nan ap kòmanse ap divize viv ansanm. Paske gen nèg anndan Viv Ansanm ki pa dakò kidnapin nan. E nèg yo di ke yo menm yo pa lan kidnapin, nèg k al fè dega yè swa yo, lan baz Kempès la, nèg yo di yo pa lan kidnapin. Chay kidnapin ap tonbe sou do yo, pandan ke se lapolis k ap fè l, se de twa polisye k ap fè l, pote bay kenbe, enben yo menm yo mete fen avè l, yo mande polisye sa yo al bay sere moun yo pou yo Petyonvil. Pa pote yo Bèlè ankò. E si se pa t gang, m t ap di sa merite aplodi wi. Ou konprann? Kòm se gang, gang rete gang. Ou pa ka aplodi gang nan, men sa merite aplodi. Sa merite aplodi. E nèg sa yo, yo okipe Bèlè la aktyèlman. Nèg Chalè yo, yo okipe Bèlè. Sa di baz Kempès la okipe. Kempès pèdi baz li. M konn kot Kempès al kache wi. Men m pap di l. Men lapolis, gang yo akize nou. Se nou k ap fè kidnapin. Byenke gen yon bann moun ki te deja ap di sa, pifò moun yo kidnape yo, se polisye k pran yo. Gen yon Xterra wouj, sa li menm se dega l fè sou Dèlma. Nan bwote moun. Nan fè kidnapin. E popilasyon an, gen yon franj nan moun k ap gade kidnapin yo, ki te toujou ap plede di se polisye k ap fè kidnapin yo. Kounye a li konfime se polisye k ap fè yo. Paske nèg Chalè yo pa dakò yo vin pot moun ba yo nan kidnapin ki fèt sou Dèlma. Nèg yo pa dakò. Nèg yo di yo p ap sere moun nan Bèlè ankò. Se pou polisye k ap fè kidnapin yo al chache lòt baz pou yo mete moun yo, e yo site non Petyonvil menm. Yo di al mete moun yo Petyonvil. Men se yon wonte pou peyi a, mesye. Se vre, se pa lapolis an li menm k ap fè kidnapin nan. Se de twa endividi ki anndan polis la, mal entansyone, ki te toujou lan kidnapin. Gon bann polisye ki te toujou lan kidnapin. Mete avèk bandi, men sof ke yo t ap travay a bandi yo. Kounye a polisye sa yo genlè estime, sa tèt yo pou yo travay, sof ke yo pa gen kote pou kenbe, y al bay kenbe pou yo. Y al bay kenbe pou yo. Enben bagay sa, enben l fini. Nou mèt chache yon lòt kote pou nou bay kenbe pou nou. Nou p ap ka al bay kenbe sou Bèlè ankò. Paske yo kraze mouda Kempès. A tout sòlda l yo. E Kevin Charles, m pa mande pou aplodi non, mwen di ke aksyon sa ta merite aplodi, men kòm se gang nou pa ka aplodi, e sa m di wi. Nou pa ka aplodi, se gang kanmenm, men gang yo fè nou anpil mechanste. Nou pa ka aplodi yo paske yo fè yon aksyon espektakilè, men kanmenm, ou pa gen fanmi w yo kidnape frè m. Moun ki gen fanmi yo kidnape yo menm. Moun sa yo kontan. Paske gen de moun ki bay ranson an, yo pa lage moun nan. Kòb twò piti. M tande anpil plenyen konsa. Lajan bay, moun yo pa libere. Ebyen Dèdè pap bay pwoblèm ankò Didi. Dèdè mouri yèswa a tout vag. Nèg sa yo pap bay pwoblèm ankò. Nan mouvman fè bon, se pa yo k al fè kidnapin nan non. Daprè sa m konprann nan la. Se pa yo k al pran moun sou Dèlma a non. Se pote yo pote ba yo kenbe. E plan yo gen. Ebyen yèswa plan nan kraze. Facebook la la wi zanmi k mandem kot Facebook la, Facebook la ap fonksyone bon m salye moun anba l Facebook la la nòmal wi bon e ULCC.